Minis, Son Excellence Valery Fils-Aimé, e m salye tout kad e wo kad ministè anviwònman ki avè nou la, e tout kad e wo kad e SNGRS, manm kabinè ki avè nou nan kad gwo jounen lansman Konbit Ayiti Zewo Dechè an patenarya avèk plizyè enstitisyon nan vil Okap, an patikilye lameri ki se patenè nimewo 1 nou lan vil Okap. E sou enstriksyon Premye Minis lan, Son Excellence Alexis Didier Fils-Aimé, e sou le leadership du ministère de l'Environnement, ke nou konnen SNGRS se bra operasyonèl li an matyè de jesyon de dechè. Konnen ke depi le 18 mars, nou te lanse a la commune de Tabarre le programme Konbit Ayiti Zewo Dechè. E nou te fè plizyè delegasyon pou n vin prepare jounen jodi a, 25 avril la, nan vil Okap, aux alentours de l'aéroport et le littoral du Cap-Haïtien. E nou kontan maten an, piske youn nan enkyetid ke nou te genyen yè swa, se te lapli a. E nou wè menm Granmèt la kontan pou jounen sa a lanse, jounen 25 avril 2025 la. E nou la pou nou lanse, de 2026, padon, nou la pou nou lanse gran jounen sa a. E jan minis mwen sot di l, jan majistra Bell sot di l, nou konte sou kolaborasyon chak grenn Kapwa, chak grenn Kapwaz, chak grenn Kristofyen, chak grenn Kristofyèn. Paske m konnen moun Okap se moun yo ki fyè de depatman yo, de vil yo. E chak grenn Kapwa, chak grenn Kapwaz ki pran responsablite l pou l pa lage on boutèy dlo, on fatra nan lari a, enben jan minis Fils-Aimé sot di l, se yon responsablite anplis k ap ede non sèlman lameri e SNGRS. Nou konte sou kolaborasyon tout moun pou n pèmèt non sèlman lansman an reyisi e pwogram lan kontinye pandan tout tan l ap gen pou l fè nan vil Okap. E demen si Dye ve n ap Wanament pou n al jwenn, toujou sou enstriksyon Son Ekselans Premye Minis Alexis Didier Fils-Aimé, pa rapò avèk jan vil fwontalyè yo ye e demen si Dye ve n ap Wanament. Nou konte sou laprès paske pi gwo mòso pou pèmèt mesaj la rive se laprès. E nou konte sou kolaborasyon e meri Kap Ayisyen ki ouvè de bra l pou akeyi anviwònman, pou akeyi SNGRS, pou akeyi travo piblik e tout lòt antite etatik ki reprezante nan depatman an. Mwen konte sou nou e SNGRS ap toujou la pou akonpanye meri yo, dayè se misyon nou pou n akonpanye tout minisipalite nan peyi a, an patikilye minisipalite vil Okap, pa rapò avèk sa Okap reprezante de nos jours, non sèlman kòm dezyèm vil, men kòm la porte d'entrée de la République d'Haïti pa rapò avèk l'aéroport international du Cap-Haïtien k ap resevwa kantite de vizitè, kantite de konpatriyòt nou k ap sòti aletranje. E nou deklare jounen an lanse, konbit la lanse, e m pwofite remèsye tout moun nan sektè prive a ki deja pote kole, sa ki bay kamyon, sa ki pèmèt nou jwenn gaz avèk fasilite, sa ki pèmèt nou jwenn materyèl lou pou travay la fèt e nou konte sou kolaborasyon yo, nou kwè ke n ap reyisi jere kesyon fatra nan vil Okap. Mèsi.